Bonjou, bonswa frè e sè. Jodi a se yon plezi ankò pou nou avèk ou, pou nou pote yon pati nan etid sa pou ou, pou nou kontinye vin ba ou etid la, pou nou vin kontinye etidye avèk ou de nouvo mo, de nouvo sijè ki ka ede nou avanse avèk pawòl la. Letènèl di ankò nan pawòl li, chak sa nou konnen plis nan li menm, se plis fòs nou genyen devan dyab la. Lè dyab la vini pou l tante nou, nou genyen plis fòs pou nou frape Satan atè. Alelouya! Nan 2 jou pase yo, nou t ap etidye de sijè. Premye sijè a, se te parabòl ti mouton ki te pèdi a. Dezyèm nan, se te lè yon frè fè sa ki mal. Nou te etidye kòman ou ka abòde frè a e kòman nou kapab reye bò kote l e kòman tou nou ka ede l korije. E pou vèsè pou mouton ki te pèdi a, kote Jezi li menm te pran parabòl isiba pou demontre lè selès, pou l te di nou ke lè nou gen yon mouton ki pèdi nan 100 mouton, nou pa rete 100 mouton, men nou rete 99. Men Letènèl di li menm, grenn sa ki pèdi a, li pi konsekan pou li pase lòt 99 yo ki te deja rete. A vle di, li te ba sa k pèdi a plis enpòtans, li te pran plis pasyans pou l te chache sa k pèdi a ke sa k te la yo. Lè l te resi jwenn li, li te fè gwo fèt akoz li jwenn li. Sa vle di, nou te konpare avèk nou menm ki se pastè, ki se lanj de legliz, si nou gen 100 fidèl, nou pèdi youn, piga di konsa grenn sa nou pèdi a, li pa anyen, sa pa fè anyen, nou mèt kite l pèdi, I don't care. Alò, lè nou pale konsa, sa demontre ke nou p ap fè travay la. Men Letènèl di li menm, grenn ki pèdi a li pi enpòtan pase tout lòt yo, e li fè prèv de li nan vèsè nou t ap li pou ou. M kwè, si nou bezwen tande l ankò, nou ka repase e sijè nou te pase yè a, e sa nou pral tande ankò, nou kapab rete atantif avèk mwen pou nou kapab pran kèk kaye nou, pran nòt, epi konsa n ap pran, n ap etidye anplis, n ap konnen plis, konsa n a gen plis fòs pou n ret tann dènye jou a, o non de Jezi. Nou pral li pou ou. Bagay moun ka fè ak bagay moun pa ka fè. Se vre wi, sa m ap di nou la a, se vre. Tout sa n ap defann nan yon moun ap fè sou latè, yo p ap kapab fè l nan syèl la nonplis. Prete atantif pou nou konprann sa m di a. Sa m ap di nou la se vre. Tout sa n ap defann moun fè sou latè, yo p ap kapab fè l nan syèl la nonplis. Tout sa n ap pèmèt moun fè sou latè, y ap kapab fè l nan syèl la tou. Men sa m ap di nou ankò, si de nan nou mete yo dakò sou latè pou mande nenpòt ki bagay lè n ap priye, Papa m ki nan syèl la va ban nou, va ba yo li. Paske chak fwa de ou twa moun mete tèt yo ansanm nan non mwen, m ap la nan mitan nou. Tande byen wi, Letènèl renmen kote de ou twa moun reyini. Se sa k fè, tout moun ki reyini nan non Kris la, tout moun ki reyini nan non Lespri, sa vle di Letènèl la. Pandan nou t ap li pou ou, nou tire yon bagay mwen pral esplike nou. Letènèl di konsa, tout sa n a mete, n a pèmèt moun fè sou latè, y ap kapab fè l nan syèl la tou. Men tout sa yo pa pèmèt moun fè sou latè, konsa nonplis nou p ap ka fè l nan syèl la. Sa se yon egzanp pou nou. Sa vle di, depi gen kèk bagay ou wè ou pa ka fè l bò isit la, isiba, depi w wè se yon bagay ke Jezi oubyen Letènèl pa pèmèt nou fè, ke depi nou fè l n ap peche, sa vle di nan syèl la tou nou p ap ka fè l. Paske se konsa paradi a pral gade. Se konsa. Epi dezyèm, li di nou, m ap fè sa, m ap di nou sa ankò. Si de nan nou mete yo dakò sou latè pou mande nenpòt ki bagay lè y ap priye, Papa m ki nan syèl la va ban nou li, va ban nou yo li. Paske chak fwa de ou twa moun mete tèt yo ansanm nan non mwen, m ap ba yo li, oubyen m ap la nan nou. Se sa Jezi di. Jezi tray pou l esplike nou la a, lè nou de ou twa reyini, kote ke gen moun ki konn di, m tou pran, m ap pran vèsè sa pou nou, pou m ka konpare avèk sa pafwa gen moun k ap pale. Pafwa gen moun ki di yo pa bezwen al legliz. Mwen menm tou pafwa m konn santi m pa ka al legliz, men sa pa vle di m di m pa pral legliz. Men gen moun ki di menm li pa bezwen al legliz, li deja gen Bondye, legliz pa fonksyone pou li. Men, legliz la, li fonksyone. Paske Letènèl di, kote ke, si w ap priye pou kont ou, sa pa vle di Letènèl p ap reponn ou, l ap reponn ou. Men li di kote nou de ou twa reyini, n ap mande yon bagay nan non l, li nan mitan nou e l ap ban nou l. Se sa l di la, nan vèsè sa a la. Mwen ba ou, m gen de vèsè pou ou, ki se, premye a se Matye 16, vèsè 19, e dezyèm nan se Jan 20, vèsè 23. Nou pral li yo pou ou talè. Men nan vèsè nou ye la a kounye a, nan sa n ap li, tèks n ap li a pou ou la a, li di nou, selon Matye 18, vèsè 19, vèsè 20, li di ke, paske chak fwa kote de ou twa moun reyini oubyen mete tèt ansanm nan non m, m ap fè sa pou yo oubyen m ap nan mitan yo. Letènèl di, kote nou de ou twa reyini, li la. Sa vle di kote mwen avè w chita nou planifye yon bagay, Lespri Bondye la. Depi nou envite l, li la. Paske omnisyan, omnipotan, omniprezan, mezanmi. Letènèl pa janm anreta, Letènèl pa janm absan. Letènèl toujou la nan tout sa n ap fè. Se sa, se sa Jezi, se sa Bondye ye. Sa Bondye ye, pa gen pèsonn ki ka defèt sa Bondye ye. Alò, se sa m te vin fè klè pou nou a, e jodi sa a, kote nou konnen kounye a, kote de ou twa moun reyini, Letènèl la, e kote li di ankò, moun ki fè sa, moun ki ka fè bagay ki bon, e moun ki pa ka fè bagay ki pa bon. Bagay moun ka fè ak bagay moun pa ka fè. Amen. Nan sans kote nou jwenn sa moun fè ak sa moun pa ka fè, Letènèl di, gen bagay n ap fè sou tè, nou pa ka fè yo nan syèl la. Gen bagay n ap fè nan syèl, gen bagay n ap fè sou latè, tout sa nou fè sou latè, n ap kapab fè l nan syèl la. Konsa tou, gen anpil bagay nou pa ka fè sou tè a, lè nou rive nan syèl la tou, nou p ap ka fè yo. Sa vle di, si nou pa fè fason pou nou sove depi anba isi a la, nou p ap sove nan syèl la. Piga di konsa, n ap fè vye bagay anba isi, epi nou pral fè bon bagay nan syèl la, non, e pa konsa. E depi anba isi a la, pou travay byen, pou ka lè w rive nan syèl la, pou ka toujou travay byen. Se pa travay mal anba isit, epi lè w rive nan syèl, anlè a, ou pral di, wi, m pral travay byen anlè a pito. Non. Se depi anba isi a. Letènèl di nan vèsè pi ba yo, lè nou t ap li yo, li di, yon moun ki vle swiv mwen, fò w pran kwa w. Yon moun ki vle pran kwa w, ki vle swiv mwen, se yo menm ki va eritye wayòm nan. Amen. Se menm sou menm wayòm sa a Letènèl ap pale, se sou menm jès sa a, se sou menm tanplèt sa a Letènèl ap pale. Sa vle di, sa nou ka fè sou tè, nou ka fè l nan syèl. Sa nou pa ka fè sou tè, nou pa ka fè l nan syèl. Alò, se konsa, m ta swete nou pou nou mete bon atansyon pou nou konprann sa. M pral li pou ou nan Matye 16, vèsè 19, pou nou wè ki sa l te di. Matye 16, vèsè 19 di, Tande mwen. M ap ba ou kle peyi wa ki nan syèl la. Tout sa ou va defann, m ap ba ou kle peyi wa ki nan syèl la. M ap ba ou kle peyi wa ki nan syèl la. Tou sa ou va defann moun fè sou latè, yo p ap ka fè l nan syèl la nonplis. Tout sa yo va fè, yo va pèmèt yo moun fè sou latè, y a kapab fè l osi nan syèl la. Se menm vèsè sa mwen t ap li pou ou, kote ke gen de bagay nou ka wè Jezi oubyen kèk bagay moun ap fè sou tè, konsa tou lè l rive nan syèl la, li p ap ka fè yo. Li konnen li pral ka fè yo, epoutan li p ap kapab. Amen. Se vèsè sa nou te pote pou ou. Nou pral li yon lòt avè w ankò ki se Lik, Lik 20, alò Jan, Jan 20 vèsè 23, nou pral wè sa l di. Jan 20 vèsè 23. Jan 20, 23 di. Resevwa Lespri, m ap pran 22 a tou. Apre pawòl sa yo, li soufle sou yo, li di yo, Resevwa Sentespri. Moun n ap padonnen peche yo, y a resevwa padon yo vre. Moun n a refize padone yo, yo p ap resevwa padon. Nou tande? Letènèl k ap pale. Li di konsa, moun nou vle padone, se yo menm n a padone. Men moun nou pa vle padone, se yo menm ki p ap padone. Sa vle di, la, Letènèl ban nou yon pouvwa pou nou, lè nou se pitit li, n ap mache dwat devan l, li ban nou pouvwa tou pou nou fè yon seri de bagay. E sa k fè, lè w se kretyen, ou pa pwononse nenpòt bagay sou yon moun. Paske sa ou di a, se li menm ki kapab fèt. Sa ou pwononse, se li ou kapab fèt. Chonje Letènèl te di, moun ki mache, ki rete tankou ti bebe a, se li menm ki pi gran kot Papa m wa a. Si nou gen yon moun ki mache tankou yon ti bebe, ale di nan syèl la, se li menm ki kot Papa l wa a. Si l pwononse sou ou, ki mean, ou ka gen anpil chatiman, ou ka gen anpil pwoblèm. Men, lè ou toujou ap swiv Bondye avèk tanperaman, avèk bon tanperans, avèk fòs ke ou konnen, alò avèk lafwa e konfyans, e ou fè sa Jezi mande, ou pratike sa Bondye di, konsa w ap toujou rete avèk tanperans ou, w ap toujou rete ak fwa ou, w ap toujou rete avèk pouvwa ou nan men ou. Daprè sa vèsè a sot di, nou dwe respekte Labib, nou dwe respekte pawòl Bondye, nou dwe fè sa Bondye mande nou fè. Konsa, n ap rive lwen avè l. O non de Jezi. Se la m ap kite nou. See you anytime. Bye bye. E pa bliye, share, pataje, fè kòmantè. Si nou gen kesyon, nou ka poze kesyon nan kòmant lan, men menm m ap fè nou repons a nenpòt lè mwen jwenn yo. Anben dakò. Abòne, subscribe, like.